Tankou nou ka wè l, mwen nan mitan yon jaden ki genyen bannann, ki genyen papay. Yon seri de bèl papay, gwo papay. Mwen sou fèm Altiz, Altiz Modern Poultry and Farm Agriculture. Mwen vin anonse ak tout moun k ap gade videyo sa a, apati de jodi a, genyen papay ki disponib pou vann ansanm avèk tout machann ki bezwen achte papay. Kit ou se machann manje kwit, ou se machann ki bezwen achte pou al revann, papay yo disponib, yo deja sou mache a. Ou kapab rantre an kontak ansanm avèk nou, swa nan nimewo telefòn sa yo, ki se 31 73 54 85, 46 06 77 01 oubyen 55 20 30 31. Eseye rele nan youn nan nimewo sa yo, w ap jwenn yon moun ki reprezante Altiz ki reponn ou e l ap oryante w ki wout pou w fè, ki kote pou w pase pou w vin nan konpayi a. Oubyen, ale sou wout nasyonal nimewo 2 a, wout 9, nan yon riyèl ki rele riyèl Altiz. W ap jwenn nou la ap tann ou pou nou vann ou papay. E trè byento, n ap genyen pou n vann ou bannann, n ap genyen pou n vann ou piman, n ap genyen pou n vann ou anpil, anpil lòt bagay ankò.